Bon, syo, hey! Mwen m pè vye zo, m pa kwè m ap ka egziste non. Bon, m gen yon pitit gason m la. Menm lekòl m pa ka fin rive l. E tandiske li nan ti domèn atis li, fò m ta pouse l lekòl. Epi gen yon grenn bagay ankò. Lè yo wè Jezi te al kay Zache a, yo konnen Jezi e sòl li te sòl. Menm Jezi, kote k gen enterè l t ap chèche tou? Li ta ka lòt moun. Gade radòt. Bon, peyi Dayiti kounye a tèlman vin difisil. Olye pou tout moun ta fè w kado yon 50 goud, ta prefere fè w kado yon grenn bal. Paske grenn bal la pi fasil ke manje a. O Letènèl! Kote peyi Dayiti ap rive? Bon, genlè menm liv la m pa kwè mo yo ladan li. Sa k pase la menm? Gen pou rive yon lè, an verite m p ap ba w manti, ou di moun nan fè w kado yon moso manje, li di w konsa, men doum zam nan la pran yon grenn. An verite, pou jan peyi a prale la. Mezanmi o, bandi tribò pa bò, bandi fè sa yo vle. Bon, poukisa Leta ayisyen pa annik siye, yo di konsa, yo bay bandi dirije peyi a? Yo t ap dirije l pi byen. Bon se bandi ki gen monopòl nan men yo fè sa yo vle. Moun la majorite chèf wè bandi yo tou. Menm peyi sa m pa ka konprann, m pa konn kote l prale. Peyi la, lontan nan lè te gen makout sou rey pam, hein. Depi w tande yon makout nan yon zòn, e souke zòn nan wi. Epi lè te gen makout pou jwe bòlèt kote w vle, depi w di met 57 pou yo pa ka pa mete l. Ou peye ou peye ou gen ou pa peye ou gen. Se yo gade yon peyi, men peyi sa kilè n ap jwenn yo mesye. Yo di m tande yo di Ayiti gen ministè komès. Sa ministè komès sa itil menm? E pou l ka moute komès yo sèlman? Bon kounya sa k pi rèd la, lontan lè w ale yo moute l. Lè w desann tounen w tounen w jwenn yo tire yon ti bagay sou li, kounya chak jou l moute. Bon kounya la mesye, pri yon ti sak diri se lajan pou al Sendomeng wi. Pri yon ti sak diri. Bon sa Ayiti fè l ap peye mezanmi? Yo di, m tande yo di konsa, depi an 1803 oubyen m pa konn sa, m pa konnen jan yo te di l la, nou libere. Bon, mwen menm m wè chèn nan toujou nan pye nou. Mantalman chèn nan nan pye nou. Leta ap toupizi nou an Ayiti. W ap peye enpo, w ap peye DGI, ou pa wè poukisa. Moun k ap travay yo menm, chak jou yo pran kòb sou yo. Mande w poukisa. Kòb sa ankò ap peri nou. Tout lajounen bagay ap monte. Mwen m fout peyi sa, m kòmanse dekouraje. Pè a genlè pa la, kote l ye? Pè a kote w ye la? Kiyès ki nan vye pòt la? A pitit gason, pwoblèm anvayi m. Peyi a tèlman vin di pou mwen, m oblije. Oh! Ou te deyò, ou te deyò toujou gason m nan? Sa va, kòman w ye la? A nou la pitit anm, nou la. Sa w manje depi maten, a pa m ba w menm. M te pase kay kèk zanmi m la ki te ban m yon ti, m te pran ti pate kanmenm. Antouka, ti bagay sa lè w nan kou l al bon pou ou wi, paske malgre w di lè w avè yo Jezi vizite w, men Jezi pa vizite w. Gen twòp pwoblèm sou latè. Chè m pa ba w manti, wè Jezi lè l te an Ayiti, wè Jezi e kay Yache l te ale, gen moun ki te pran l pou egare. Yache te chaje kòb. Yo panse Jezi te egare. Ou pa pa ap li? Ou konnen, ou konnen, jan peyi a ye m pa ka pale non. Men kòman w kenbe liv la la a? Kòman m kenbe l? E pa konsa papa. Ou bliye kòman pou kenbe liv la? Tèt anba w kenbe l wi. Men pwoblèm peyi a tèlman fini avè nou. E sa k fè mwen. Kalkile w ap kalkile konsa. M pa ka konprann mo yo. Ou se tèt anba yo ye nan men w wi. M pa ka konprann mo yo vre non. Apa nou tèlman fini menm yon liv m pa ka kenbe byen non. Pitit mwen si w pa vin la la bon bon tout mo yo vini tèt anba bon bon. E konsa tou m te ka priye Bondye la mo yo m pa janm jwenn delivrans la. Paske se tèt anba w ap kenbe liv ki nan men w lan. Papa mwen gon pwoblèm. E mwen gade byen chak maten m leve. Ti mamit diri tèlman vann chè. Espageti a, tèt nèg. On ti glòs lwil, lajan moun pa ka posede. E mwen wè, desizyon m ap pran an, l ap bon pou ou. M oblije tounen nan peyi m m pral Okay. Ah! Pitit mwen, eskize m wi si m di w sa. Kòm m konnen se yon pitit onèt mwen genyen, men dèfwa timoun nan nan lari ou pa ka poze l, ou pa ka oze w pou w di w ou konn tout bagay de li. Wi, papa. Pitit mwen, ou di w pral Okay, e pa vre? Wi, papa. Sa yon ti jan choke m wi. Kòm ou di ba yo pa bon mwen, m pa kwè w ladan yo. Ou pa nan gang? Mwen menm, papa. Non, paske jan m wè cheve w la tou papa, moun sa yo, yo prèske pa fè w konfyans. Depi m piti papa ou konnen m renmen kwafi a paske sa son kwafi li ye ke m renmen l tou. Ok. Ke m pa imite okenn moun. Sa son bagay ki ne de nati m ke m renmen anpil, mwen fè l. Ok. Men bagay gang lan papa, ki sa bagay sa konsène m? Non pitit mwen, ki fè m di w sa? Ou konnen pitit gason m ou ye m sansib pou ou. E lè m te ansent ou, eskize m, m di lè m te ansent ou. Manman m. Lè manman w te ansent ou, m te redi pou ou anpil. Wi papa. M pa vle pèdi w. Sa vle di m vle ou mete m alèz si w pa nan gang. Papa, lè m sòti, M al nan repetisyon, ou konn se atis mwen ye, aktè mwen ye papa. Ok. Nou tout pa ka lage nan gang. Ok, fòk gon rezèv tou, fòk gon rezèv tou, fòk gen. Peyi ap toujou bezwen. Men jan w ye a, anpil moun ka pran w pou gang, tandiske w pa sa ditou. Non men, gen gang sosyal yo, chak jou yo devan pòt moun, yo pa konn se gang yo ye. Ou fin pale, ou fin pale pi byen. Si yon moun pran m pou gang, e leta k pi gwo gang peyi Dayiti. Se sa papa. Leta k pi gwo gang. Paske se yo k mete nou nan sa n ye a la. Ou pa wè mizè y ap fè lapolis wi ki ta sipoze sèvi nou. De ti grenn zam ak de ti grenn cha. Entènasyonal la bloke yo wi e zam antre tout Ayiti. Ou konn sa k pwoblèm nan pitit mwen? Gade mizè chèf legal pase pou yo jwenn de twa ti grenn zam ak ti grenn cha. Ou konprann? Epi ti vòlè menm ap jwenn zam chak jou. Se pa yon derespektan nan yon peyi. Nan bwat, nan doub. E pa jodi a anba an Ayiti gen anbago zam non. E bandi pa janm gen anbago zam depi m konnen m egziste. E sa k pi gwo deklarasyon ankò, mesye chèf leta. Leta di yo pa konn si yo pran l. A men sa yo voye avoka a al fè tou. Pou yo pwoteje bandi. Ou tande. Men ou konn poukisa yo pran l? Yo te ba yon avoka kòb pou l lage yon bandi, yo pa fout lage l. Yo visye vre wi nèg sa yo. Sa yo kite visye dèyè pitit mwen. Bon y ap mouri grenn pa grenn. E yo menm ki met peyi a la paske yo konnen moun pou ta nan prizon, yo lage l chak jou. Kolonn, m poko fini avè w pitit gason. Afè okay la m poko janm fini avè w. Wi papa ou gen paske avan timoun sòti fò jwenn papa w pou pale avè l. Fò m pale avè w pitit mwen. Kòm ou di ou pa nan bagay sa. Non m pa nan bagay sa. Si w nan gang ou p ap ka al okay. Okay gen 2 sitwayen. Kiyès sa papa? Gon Richemond, gon Miskaden. Depi w nan gang, depi nan. E pa mesye m tande k ap fè pale de li an? Alèz, depi w nan gang, depi nan wout yo vin pran w. Mesye sa yo, si n genyen yo, nan tout depatman yo, yo t ap ede larepiblik. Antouka pitit mwen, sa m te ka di w, kòm mwen menm, m fin granmoun, m pa nan jan de bagay sa yo gason. Si w nan, si w konnen men w te tranpe nan sa k pa bon, pa al okay. M ap pèdi w, m ap pèdi w. M ap pèdi w. Papa, ou pa bezwen pè pou mwen. Ok. Pase. Ou pa ladan yo. Sa yo pa pou mwen, yo p ap janm pou mwen. Ok. Pito m rete kòm yon mesaje pou m bay pou jenès la, pou sa k ap vini yo, ke l ap bon pou peyi a. Ah, Djed la gen bagay ladan, ou mèt ale. Papa. M pa depanse lajan m nan pou granmesi. Non, monchè, bon, konnen nou tout pa ka lage. Alèz pitit mwen. Papa, ou konnen m p ap mize non. M pral gade kòman sitiyasyon pye bannann yo. Pa gen pwoblèm pitit mwen. Lè w rive w ap manje byen tou. Pa gen pwoblèm. Bon m al anba pito ke m ret anlè. Enben oke gason m. W ap degaje w kay byen pwòp. Babay. Ok ga, antouka, yon grenn bagay m ap di tout moun, ou wè si tout leta an Ayiti t ap travay e menm jan avè Muscadin avè Richemond peyi a t ap gon chanjman. Bon mesye felisitasyon pou nou. Bon malgre m pa rekonèt nou de pent an penti, men travay n ap fè a m felisite nou paske n ap dekòtike vakabon. Kounye a la pou w pa ka lokal si w nan gang. Gade yon peyi, moun fè granmoun mwen ye. Byen swa lou ye frè m pa nan jan de bagay sa yo. Mèsi Eri, m ka lokal lè m vle. Pitit mwen m akonpanye w. Mwen menm avèw. Mwen pa konnen ki kote m ta ye. Pa konn kiyès moun mwen ta ye. E mwen pa wè.